1986. Men avèk près sa a nou kwè ki se yon près konsekan n ap rive libere pèp ayisyen. Jan nou tout konnen l, jodi a n gen anpil prizonye politik. Nou pa ka pa salye kouraj yo. Nou pa ka pa salye tou ansanm de moun ki viktim de rejim sa a. Masak ki fèt enpe patou. Moun ki jounen jodi a pa gen kote pou yo dòmi. Moun Bèlè yo pa egzanp, k ap soufri. Moun yo brile vivan. Ti granmoun. Sa vle di se de krim kont limanite sa yo ye. M swete tout moun pran nòt de sa. Jodi a, li enpòtan pou nou senpatize nou avèk moun k ap viktim de inondasyon pa egzanp dans le Nord. Pa gen anyen ki fèt nan peyi a. Enstitisyon yo kraze. Peyi a tonbe sou la graba. Gade kapital la n ap wè, gade imaj kapital la. Nèg yo kraze peyi nou an. Yo kraze lespwa lajenès. Yo fini avèk Ayiti debou. E se nan sans sa a, tout o debi, te gen 4 senatè avèk kèk grenn depite e sektè demokratik la ki te kòmanse batay la. Nou te minoritè. Jodi a nou majoritè. Men toujou gen de moun ki retisan toujou. Pa egzanp, tèt polis la. Fò yo konprann ke se Ayisyen yo ye. Yo gon nivo pou yo kolabore. Yo pa ka dakò lage peyi a nan diktati. E se poutèt sa m vle adrese m dirèkteman avè yo. Kòm Ayisyen. Se pa minustah ki la a. Se pa Afganistan, se pa Pakistanè ki la a. Se pa Ajanten ki la a, se Ayisyen ki nan tèt polis la. Yo li konstitisyon an. Yo konnen manda Jovenel fini 7 fevriye 2021. Atik 134-2 a li klè nan sans sa. Sa vle di, jodi a, lapolis la pa kapab ap asiste avèk yon bagay konsa. E anplis, ap kontinye kosyone tout sa k ap fèt. Kote lapolis la jodi a? Y ap kidnape moun patou, se yon sèl bagay ke yo dakò, se moun yo pran ti ekonomi yo al peye kidnapè. Poukisa lapolis pa janm fè okenn entèvansyon pou yo libere yon otaj? Sa sa vle di? Sa vle di yo vin, pou mwen menm, enstitisyonalize kidnapin nan. Depi yo kidnape w, degaje w chèche kòb pou libere tèt ou. Men kisa lapolis la itil pèp la k ap peye l la? Jodi a, li enpòtan pou tout moun konnen, lè Jovenel t ap pale de foli moute lame, pou kisa l t ap pale l? Poukisa w moute yon lame pou patat, epi se militè w ap pran pou mete nan tèt lapolis la? Sa pa fèt. Voye militè yo nan lame pou patatwa. Paske lapolis la se yon kò sivil ke l ye. E tout sa yo vle di yon pil bagay pou nou. Fòk nou teni kont de sa. E se nan sans sa a, nou kwè ke l enpòtan pou de lòt gwoup anndan sosyete a ki wè aki demokratik yo menase pou yo rejwenn batay la. Batay pèp la, e pa rejwenn sektè demokratik, men rejwenn batay pèp la. Nou pa ka pa salye tou de kamarad nan dyaspora k ap fè anpil efò e ki ap goumen, pa egzanp, fè dè entèvansyon nan Kongrè a pou chanje politik amerikèn nan pa rapò a politik avèk Ayiti. Paske nou remake ke pwoblèm Ayiti avèk Etazini, se pa ni Trump ni Biden. Se yon pwoblèm rasis. Se yon pwoblèm ke yo gen kont pèp ayisyen e gen yon travay ki pou fèt nan sans sa a. Nou pa ka pa salye tou mesaj Pap la. A se yon mesaj ke petèt anpil katolik t ap tann. Nou te konprann evèk yo ki te sòti pozisyon yo e ki konprann manda Jovenel fini. Men, Ou te santi w te timid toujou. Men m kwè aprè mesaj pap la, yo dwe mete men nan pat. E se nan sans sa nou menm, nou entèpele tout katolik ki anndan sektè demokratik e tout moun ki kwè nan otorite pap la pou yo angaje yo nan batay pou libere Ayiti a. Se sa l di nan mesaj li a. Pandansetan, fò n salye tou sektè pwotestan an ki angaje l sou beton an e n ap di yo pa dekouraje. Paske batay pou chanjman sosyal se pa yon batay ki kout, se yon batay ki long e ki mande anpil rezistans. M pa vle yo dekouraje. Fòk yo gen lafwa nan batay ki ap mennen an. Sa vle di fòk y ale jiska la viktwa final. Nou pa ka pa salye pèp ayisyen, vodouyizan yo. Paske vrè vodouyizan yo se nou. Se dè milyon de moun ki sòti nan lari. Se pa moun ki pran, e m te ka di w, sektè vodou an otaj, non. Ki ap fè biznis avè l. Men se nou vrè vodouyizan yo. Se dè milyon de Ayisyen ki nan lari yo ki vrè vodouyizan yo. Sa vle di yo reponn a lapèl. Nou pa ka pa salye tout sektè yo, sektè politik, dwazimen, jounalis, yo tout yo nan batay. Etidyan. Etidyan, sa vle di, tout moun angaje yo nan batay. Medam yo, pwofesè. Tout moun, pwofesè, tout moun nèt an jeneral, ouvriye, ouvriyèz. Giovanni pa egzanp. Tout moun angaje yo nan batay. Sa vle di, nou gen enterè kontinye avanse paske nou a de dwa de viktwa. Jan w wè Mèt André soti. Jodi a ki konsta pou n fè? O nivo entènasyonal la, diskou yo ap chanje. O nivo entènasyonal la, gon pàn de diskou. Jodi a blan pale de flou k gen nan konstitisyon paske l pa gen rezon, l pa gen mwayen pou l kenbe Jovenel. Sa vle di yo pral rive nan obligasyon pou yo pale de enterè Ayiti avè nou. Paske se yo k bloke Ayiti. Jovenel nou jete Jovenel lontan. Lontan nou jete l, sa vle di depi 2018 Jovenel pa prezidan pou nou. E blan yo k kenbe l. Sa vle di vrè moun k ap goumen avè nou se blan yo. E se sa k fè n di, jan André sot di l la, si moun sa yo vle pale, n ap pale avè yo. Pandan n ap defann enterè Ayiti. E se sa yo pa vle. Yo pa vle gen de moun ki ka defann enterè Ayiti lè y ap pale avè yo. Yo vle gen de moun ki ap rete tèt bese devan yo, de restavèk. Men nou menm nou pran angajman pou n pote flanbo Jean Jacques Dessalines nan, flanbo Toussaint Louverture a. Kapra lamò, n ap pote l. Henri Christophe n ap pote flanbo sa. M ap di nou yon bagay pou m fini. Paske fò m fini. Sitiyasyon peyi a li grav anpil. Nou wè ensekirite a, li vizib. Li touche pèp la dirèkteman. Masak yo, yo vizib. Men m ap di nou gen de soufrans pèp la ap viv la. Grangou, mizè, se mwen k pou di w paske mwen menm, m se yon lidè nan zòn mwen, senatè eksetera. Mwen konnen ki lè demand yo ogmante, ki lè yo bese. Jodi a, demand yo avan yo te wotè sa, men kounye a demand yo wotè sa. Sa vle di kisa? Sa vle di mizè a plis anndan peyi a. Pandan mizè a plis, kisa w konnen k ap pase? Dyaspora k ap ede nou, nèg yo pran dola a pou yo fè kòb. E nou di nèg yo kanpe sou kesyon sa a. Afè pa vle bay moun yo dola yo. E lè yo bezwen dola n fè yo peye l tèt nèg. Sa a fòk yo kanpe sou li. S on krim li ye. Ou pa ka pran, pa egzanp, yon moun yo voye 100 dola pou li, l al pran l, yo ba l 1500 goud, 1500 dola ayisyen. Epi lè l pral achte yon dola li menm, ou di l se 2000 dola pou l bay. Men sa s on krim. Sa n pa ka dakò l nou menm. Akote de krim kidnapin, masak, eksetera, men gon krim ekonomik k ap fèt kèlkepa. Fò n voye je nou gade l. M ap di nou, pèp ayisyen, moman an mande pou tout moun antre nan yon kanpay pou pwoteje lèzaki demokratik. Kesyon referandòm Jovenel ap pale a, li pa ka fèt. Li pa ka fè l. E si l ap fè l, fò referandòm sa ba n enèji, ba nou fòs pou tout sektè met tèt yo ansanm e deloje Jovenel pi rapid avèk blan. Paske nou konnen pèp ayisyen renmen defi. E se la m ap tann Jovenel. Se nan defi sa paske m konnen pèp ayisyen pap pran nan sa. Referandòm nan se yon ti match. Nou ka jere sa. Eleksyon an pi difisil pou nou. Eleksyon an pi difisil pou nou paske eleksyon an, gon pil kandida fo mamit ou pa jwenn nan eleksyon an. Men referandòm nan se nou, se le pèp avèk Jovenel. Sa vle di se yon match 2 konn 2 ke l ye. Sa vle di n ap ka jwe l avè l. E se poutèt sa m ap di mobilizasyon an pa ka kanpe. Jan pwofesè Delonceau di l, fòk tout moun antre nan mobilizasyon an. Nan katye popilè yo, nan depatman yo, nan rejyon yo, nan zòn kote bandi yo pran an otaj yo. M ap lanse yon mesaj enpòtan. Genyen militan la, gen pèp souvren la. Mwen mande pou òganizasyon jèn yo, fanm yo, timoun yo, fè delegasyon al pale a bandi yo, di yo depoze lèzam, nou vle eksprime nou. Nou vle pale. Nou vle defann koz nou. Paske Jovenel konn sa l fè a byen. Lè l bloke Dèlma 2 pou l pa ka sòti, lè l bloke Lasalin pou l pa ka sòti, lè l bloke Site Solèy pou l pa ka sòti, lè l bloke Bèlè, Dèlma 6, lè l bloke Matisan, Gran Ravin, Tibwa, Fontamara, Premye Avni, Dezyèm Avni pou yo pa ka sòti, Jovenel konn sa l ap fè. Li pa vle pèp la eksprime l. E m ap di pou m fini. M ap di pou m fini. M ap di pou m fini. Sa Jovenel ap fè a se yon danje li ye sou tèt peyi a. Paske mwen konnen bandi sa yo ap depoze lèzam to ou ta. E lè yo depoze lèzam, se yon zam nikleyè k ap tonbe sou Pòtoprens. Paske lè pèp sa a sòti nan lari, pa gen moun k ap ka kenbe l. E se pou rezon sa a mwen di entènasyonal la, mwen di blan yo, tande rezon, fè yon jan evakye Jovenel rapid pou kidnapin nan kanpe, pou masak yo kanpe, pou san sispann koule anndan peyi a. Pou pèmèt ke nou prepare kondisyon pou eleksyon fèt. Paske nou kwè nan eleksyon. Men nou pa kwè nan eleksyon a Jovenel. Nou pa kwè nan refòm konstitisyonèl a Jovenel. Paske Jovenel pran wilib nan kesyon refòm konstitisyonèl la. Se nou sektè demokratik la wi. Ki di ke n ap pase men nan konstitisyon an. Nou fè pèp la mache ladan, pèp la pale de pase men nan konstitisyon an, Jovenel pran wilib sou li. Pèp la di li vle pase men nan konstitisyon men pa Jovenel. Se sa pou Jovenel vle. E se sa k fè m bay garanti nan jou k pral vin la yo, pèp ayisyen pral leve defi. Pèp ayisyen gen 3 defi pou l leve. Operasyon moun fou 1, retire Jovenel prese prese nan palè nasyonal. Swa se pèp ayisyen k retire l oubyen n pale a blan an pou n retire l. 2, fè echèk total avèk referandòm nan. Kèlkeswa moun nan, se referandòm pèp la vle a, se li k pou fèt. 3, kesyon eleksyon fòk kondisyon reyini, fòk Jovenel pa la, fòk tout kondisyon reyini pou eleksyon fèt. Se 3 randevou sa pèp ayisyen genyen e m ba nou garanti ke pèp ayisyen ap mennen Boutekado randevou sa yo a tèm e ap reyisi.